Misye al bay fè l. Misye al bay kidnape l. Sa se pa kalo? Lontan, gad on oh. Kòman w ye? Oh non. Bon, epi w ap pase sou mwen w fè kòmsi w pa wè m? Ah, m pa, e lòt bagay m ap regle monchè, m pa menm wè w si w kanpe la non. Gad on tan. Sa w gen la m tande gad on tan. Yo, frè, tan an pa bon. Kiyès? Ou te konn Kalo wi. Ou byen konn Kalo. Oh, m konn misye, misye zanmi m ye wi. Oh, m konn misye. Misye pa zanmi w. Misye zanmi w, gen de bagay k ap pase w pa konnen. Ba, avanse la. Avanse la, bay. Kisa la? Do la. Oh, oh! Kaka, apa di gen telefòn. Telefòn. Telefòn nan. On te sa pou moman la, madanm mwen pa bezwen li menm. Non, m konn misye li menm li toujou renmen afè bay fanm. Li ka byen pase a fanm. Non, pito e de fanm. Kwè ki jou sa m al kot misye lakay li a, o e pè a m jwenn. Pè a. Ou konn pè a, jan pè a fòkè. Papa l toujou ap ba l pwoblèm pou fanm, pou bagay sa yo. Se pwoblèm sa l ka gen. Pwoblèm pou fanm ou pa, men la pè a gen rezon wi frè. Sa w konn misye al bay fè l? Misye al bay kidnape l wi. Kalo zanmi pa m nan wi. Non, zanmi pa nou an, e pa zanmi pa w la sèlman. Yo kidnape l, ebyen misye t ap byen viv, li te gen mwayen, epi sa m. Gade sa misye, kiyès ki te gen rèl mwayen? Bon, yo, m tande yo mande pè a 20 mil dola konsa. 200, m pa konn, 200 mil dola, mwen pa konnen non. Gade, Kote, kote, san dekoupe pa w, kote pè a pral jwenn tout kòb sa pou l bay nèg? Pè a, bon, pè a pi fòkè, bon, w konn pè a deja. Pi, Yo leze la, pa fè nan Ki nimewo? Ban m nimewo. Ban m nimewo, fè vit leze. Ban nimewo. 37. A kisa ankò? 88 18. Pale cho, pale. Kalo lezi yo nan tete mesye. Pale cho lezi. Pale. Alo. Pè a di yo te mèt rache met sèl sou li. Pè a pa bezwen pitit la, li pa bezwen. Non, e pa sa menm. E pa sa, ou pale misye, misye al fè bagay sa. Manman. Ki sa bay la mesye? Talè pral konnen, talè pral konnen. Di manman w, yo pran w, yo pran w. Di manman w konsa, kèt e, konn ap mande pou li la. M ap mande, bay 150 mil goud. Èske e bagay serye w ap pale la? Ki jan m te ka di sa? Ou bezwen konn si se serye? M bezwen konn si se serye. Anben al kot pè a. Oubyen m ta ba w, si m te gen nimewo kidnapè w, m ta ba ou l. Oh, bay, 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 150 mil goud men. Anben, 150 mil goud, madanm mwen bezwen kòb wi menm. Twò piti monchè. Ay ban m 300 mil, 300 mil goud. Li t ap enpòtan fò m ta rele kidnapè yo pou m konn, pou m konfime paske mwen m konnen nou menm nou toujou ap pale yon bann pakèt bagay ki pa. Antouka ou derespektan, m ap ba w verite kounye a ou pral pou betiz. Sa bon men wè l bon. Wi 300 mil goud li bon wi. Yo, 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 Pale. Pale cho le di. Sa w ap fè manman? Ah, byen ok. Kilè l ap bay kòb la? Pale non. Demen. Demen l ap bay kòb la? Monchè, ou, non, ou konnen m pa ka fè bagay konsa, monchè. Antouka, m kite w a sezisman fò. Te mèt ale, si w pa kwè m, al kot pè a. Kounya la ou pral fè m mal viv la kounya menn. Mal viv? Non monchè, ou pral mal panse. Mezanmi, sa n ap fè m la? Oh. Yo vle di, demen la, depi kòb pa antre w mouri. Plat. Plat. Mezanmi. Depi kòb la pa antre w ap mouri. E, talè, kòl pa antre ankò. Di kòl, depi 2 segonn, kòman ke l mouri. Fè vit. E pa sèl moun, e nou tout wi. Gade, mwen, m tèlman bras, m bras, m resi jwenn 100 goud, m ta bay pè a met sou kòb la bon. A inè depi w pa voye 300 mil goud la, l ap mouri, l ap mouri. Mezanmi fè m gras, se touye bagay. Ki gras w ap pale la? Ou di w ap bay gras. Fè gras? Ki gras sa a? Jezi Kris nou ye. An bon ok. A inè, 300 mil goud yo pa voye l, l ap mouri. Ou pa ka fè yon lòt fwa. Fò m rele w pou sou bagay sa wi. Anben ok, n ap pale plis. E ou l ye wi? Alèz. An vle di yo bay fè radòt men. Pa gade non, ale. Sa se pa kalo? Merd. Papa. Papa se kalo. Nèg yo te. Papa.